Vin tande bon nouvèl, gwo nouvèl, scoop, entèvyou, kòmantè, analiz, nouvèl à la une, nouvèl partou e ayè, nouvèl san filtè ni chouchoute, tande l ak wè l jan l ye a. Sou kèlkeswa kote nouvèl la ye nan lemond, nou la pou n fè w viv. An un sèl klik. Nouvèl Ayiti. Info lòt lemonn. Bonjou bonswa tout moun, sa depann de lè wap gade videyo a, e nouvèl kap domine aktyalite a se nan diskou Pap Franswa adrese ak mond lan pou fèt Pak la, li mande pou nou pa pèdi kouraj, e nou menm ki ayisyen li mande pou nou simonte nan difikilte yo, anplis Pap Franswa mande nou gade espwa nou e kenbe konfyans nou nan moman terib yo. Paske li pap abandone nou, e li pwòch nou, e li tou prè nou, li vle pou pwoblèm Ayiti, e tankou e tout sa n ap andire yo pa afekte n pou toutan. Pap Franswa fè konnen l ap rete nan priyè pou ti peyi sa a ki rele Ayiti. Cari fratelli e sorelle, Chers frères et sœurs, buona Pasqua. Joyeuses Pâques. Buona, santa e serena Pasqua. Joyeuse, sainte et sereine Pâques. Oggi Aujourd'hui riecheggia résonne partout dans le monde l'annonce de l'Église. Jésus le crucifié est ressuscité, comme il l'avait dit. Alléluia. Il faut que les pauvres de toutes sortes se reprennent à espérer, disait saint Jean-Paul II lors de son voyage à Haïti. C'est justement au cher peuple haïtien que ma pensée et mon encouragement s'adressent en ce jour, pour qu'il ne soit pas vaincu par les difficultés, mais qu'il regarde vers l'avenir avec confiance et espérance. Je dirais surtout ma pensée, très chers frères et sœurs haïtiens, je suis proche de vous. Je suis proche de vous. Et je voudrais que les problèmes soient résolus définitivement pour vous. Je prie pour cela, chers frères et sœurs. Dezyèm gran pwen nou se anpil kri de jwa nan moman liberasyon manm legliz GKM, e kote manm sa yo te sibi zak kidnaping nan men san fwa ni lwa, kote yo t ap fè 15 jou aksyon de gras, zago lora yo te antre nan legliz lan, yo te antre nan ansent legliz lan, yo te kidnape e manm GKM, ann swiv videyo a.